Wi, li te ansent. E, kòman ti nèg sa rele ankò? Ah, m te jere goug ansanm avè l, epi kounye a li jounalis, li fè dread. Ti mesye yo konnen bagay la, kòmsi Trouble Boy, Baki, yo konnen sa. Videyo Trouble Boy te fè, e lè yo montre w kòmsi ti dam nan te ansent, epi ti dam nan panse pitit la se te pou li l te ye a, e pou Wendy l te fè l. Epi Trouble Boy fè yon tweet, li te di sa, li te di nou gon lè n ap konprann videyo a, lè lè a rive n ap konprann li. So Chichi se ansent, Chichi te ansent. Chichi te ansent pou Wendy, Chichi te konn ap trip a lòt nèg sou Wendy, so lè Chichi vin di Wendy ke l ansent pou li, Wendy pa kwè pitit lan ke se pou li l te ye. So tout epòk ou te tande Wendy te gen pwoblèm a Chichi, but pa t gen anyen ki te konfime ke se kite yo kite an, se te sa. Li te ansent pou li, Wendy pa t kwè ke pitit lan se te pou li. Kounye a la, lè paran Chichi vin konnen Chichi ansent pou Wendy, manman Chichi avèk matant Chichi, yo kanpe an kwa, yo di se pou Wendy marye avèk Chichi, paske pitit yo se yon figi piblik, e pitit yo te lekòl nan gwo lekòl, etc., bla bla bla. Ou konn paran ayisyen, yo te vle l marye avè l. Kounye a Chichi tou li menm li te tonbe vin ap fè presyon sou Wendy pou l marye avè l tou. Wendy di li menm li p ap marye. Paran Wendy tou kanpe an kwa lòt bò a, yo di ke yo pa, se pa nan kondisyon sa pou yo y ap marye Wendy avèk yon lòt moun. E si gon lòt deal ki ka fèt, l ap fèt, but maryaj la pa ladan l. Kounye a la manman Chichi te di, se swa Wendy dakò marye a Chichi epi pou l okipe pitit lan, ou dimwens Wendy mouri, ou dimwens li fè Wendy fou. So yo fè Wendy fou. Yo fè Wendy fou. Kounye a la, matant lan, kòman yo di bagay la ankò? Kòman yo konn rele sa? E kòmsi ou konn wè kòmsi yon moun, se vre ke l ka fè maji, l ka ougan, but gon moun nan fanmi an kòmsi k pi fò depi w bezwen e l ou rele. So Chichi gon matant li menm se lougawou li ye, se manbo li ye menm. So se matant Chichi an kòmsi ki te cho dèyè, devan bann, se li k t ap jere tout bagay. Kòmsi manman se li manman te rele pou ba l bakòp. Paske matant Chichi se manbo li ye, se gwo manbo li ye. Se li k t ap jere tout bagay. So matant Wendy, lè matant Wendy vin nan kay la, matant, an di matant Wendy, matant Chichi te vin nan kay la, vin fè 2, 3 jou avèk yon lòt moun pou l asire l ke bagay la byen fèt, ke Wendy vin fou vre. Paske nòmalman se manje yo te bezwen manje l. Fè l vin fou jiskaske yo touye l, malad jiskaske l mouri. Kounye a la menm pitit, Chichi te vin oblije, lè moun yo wè vre kòmsi fanmi Wendy pa t dakò sede anyen pou yo marye li, Chichi te retire pitit la ofinal. Chichi pa t janm te fè moun an piblik konnen ke l te ansent. Li retire timoun nan.